santi m ap soufri. M te soufri twòp nan relasyon nou. Paske paran pa t vle. Sa te vrèman ban m pwoblèm. Yeah, sitou frè w la. Men m tande anpil moun ap di ou p ap ret avè m vre. Sa se sa moun di, se pa mwen k di. M toujou la pou ou, m toujou prè pou ou nan nenpòt tan, nan nenpòt sikonstans. M toujou la pou ou. Ou panse sa, cheri? Wi. Ok. E si m ta malad? M ap toujou la pou ou, cheri. Malad trè, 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 trè grav, wi. Wi, m ap toujou la pou ou. Prèske mouri, wi. Tout sa w gen bezwen, wi, m ap toujou la. Ok. E si m ta nan prizon? M ap toujou la pou ou, cheri. M ap fè tout sa k depan de mwen, m la pou ou. E si m ta vwayaje m vin gen lajan? Oh, lè sa a m ap vin plis renmen w cheri, ou gen lajan. E si m ta gen sida cheri? Fwa sa a manman w ap rete.